Bonjou, bonswa. Nan moman n ap fè videyo sa la, li premye janvye 2024. E si w se Ayisyen, kèlkeswa kote w ye sou planèt la, ou konnen ke jou premye janvye a gen yon bagay ke nou menm pèp ayisyen, nou pa negosye ditou. Se soup joumou. Petèt w ap mande tèt ou, men, èske soup joumou an li bon ke sa? Èske n ta dwe ap konsome soup joumou? Ebyen, jodi a, nou pral gad sa ansanm nan videyo sa. Sa k pase? Ou an sante? Byenvini sou Medi Eye, kote nou ap edike w sou lasante w yon lòt fason. Pa bliye, like videyo a, abòne w ak paj Medi Eye la sou Facebook, abòne w ak chanèl Medi Eye la sou YouTube. Aktive klòch notifikasyon an pou w ka resevwa tout dènye videyo nou yo. Pa neglije di nou sa w panse nan kòmantè yo. Ann ale! Kisa ki joumou an? Joumou se yon fwi ki soti nan de varyete plant ki gen pou non syantifik, youn rele Cucurbita maxima, lòt la se Cucurbita moschata. De plant sa yo, yo menm, yo fè pati yon fanmi plant ki laj ke yo rele Cucurbitaceae. Fanmi plant sa yo gen ladan l joumou, kouj, konkonm, melon, elatriye. Kidonk, joumou an se sa w ap gad la a. Pou nou jwenn kote mo joumou an soti, deja fòk nou ale ann Amerik disid kote k te gen yon tribi amerendyen ke yo te rele Toupi oubyen Toupi Gwarani. Yo te pale yon lang ki rele Toupi oubyen Toupi Gwarani. Nan lang sila a, yo te rele fwi sa a jiwonmonm. Men lè Ewopeyen yo te debake ann Amerik, yo te tande Amerendyen yo ap pale de jiwonmonm, Ewopeyen yo pral defòme mo a an jiwomon, sitou nan lang franse. E de la etan, kreyòl ayisyen an fè ti defòmasyon pa l tou, depi l pral rele fwi a joumou. Donk, se la non an soti. Joumou se yon fwi ki gen anndan li ki jòn, li fèm e li gen farin. Yo manje joumou nan yon seri de pla tankou chatini, migan e sitou, ann Ayiti, soup joumou. Dayè, depi nan dat 16 desanm 2021, l'UNESCO te klase soup joumou oswa soup lendepandans nan patrimwàn kiltirèl imateryèl limanite. Soup joumou Ayiti a, yo rele li tou soup lendepandans. Sa k fè yo rele l konsa, se paske sou tan lakoloni, se te kolon fransè sèlman ki te gen dwa bwè soup sa a, avèk tou afranchi yo, swa nwa ki vin lib oubyen metis ki te pitit blan avèk esklav yo. E esklav yo ki te konn ap kiltive joumou an, yo pa t gen dwa konsome soup sa a. Apati de premye janvye 1804, Ayiti vin endepandan. Selon sa anpil istoryen di, madanm Jan Jak Desalin te fè Desalin otorize tout ansyen esklav yo, ki te vin lib kounye a, pou yo bwè soup joumou jan yo vle. Aksyon sila a, se te yon mesaj klè ke yo te voye bay Lafrans pou yo te di Lafrans, Ayiti lib e endepandan. Se pou sa, yo vin rele soup sa a, soup lendepandans. Depi lè sa a, chak premye janvye, tout Ayisyen bwè soup joumou. Bon, anfen, tout Ayisyen ki kapab. Rezon ki fè ou ta dwe konsome soup joumou. Dabò, joumou gen anpil vitamin A ladan l. Dayè, se sa ki bay anndan l koulè jòn abriko a. Vitamin A jwe yon wòl pozitif nan devlòpman anbriyonè w. Sa vle di, depi lè w anndan vant manman w, vitamin A a itil ou. Li ede tou zye yo pou yo adapte vizyon yo ak fènwa. Se rezon sa ki fè, anpil moun ki gen karans vitamin A, yo mal pou wè nan fènwa avèk lannuit. Anplis, vitamin A ede mentni epitelyòm ki nan kò yo, sa vle di, kouch selil ki kouvri e pwoteje yon seri veso, glann, elatriye. Vitamin A sa ou wè la, li ranfòse sistèm iminitè w, kidonk, li ede ranfòse sistèm k ap konbat agresyon yo. Nou p ap bliye tou ke joumou an gen asid sitrik ladan l, ki se yon eleman ki prezan nan sik de Krebs, ki fè pati chèn respiratwa selil nou yo. Li genyen tou lòt eleman tankou zen, potasyòm, dlo, triptofàn, elatriye. Kidonk, jan nou sot wè la a, joumou gen anpil itilite pou sante nou. E an menm tan, li gen yon enpòtans senbolik pou nou kòm pèp ayisyen. Donk, se sa k fè, m ap di tout moun, bwè soup joumou. Okontrè, sa m pral fè la, m pa kwè m ap kenbe videyo a lontan non. M ale papa. A la pwochèn, orevwa tout moun.